tradisyonèl yo, m ap di bonjou medya an liy yo, m ap di bonjou chak grenn Ayisyen ki dan lemond antye. Jodi a se yon plezi pou mwen paske mwen gen kèk tan ke m pa janm pale nan laprès. Se yon plezi pou mwen jodi a pou m atè a sou plas Senpyè nan katye mwen, pou m pral pale de peyi. Bon, jodi a sa ki fè ke mwen la, se pou yon bi byen detèmine pou nou pale de peyi. Jodi a nou gen yon peyi ki prèske fini nan men nou. Nou gen yon peyi ki detwi. Nou gen yon pèp ki de bwa balanse, ki pa konn kote l prale. Lekòl ouvri, yo te di li t ap ouvri an septanm, li pa ouvri an septanm, li ouvri 2 oktòb, premye oktòb. Pou jiska mentnan gen paran ki poko ka, menm kanè yo pa t pran, gen 2 zan yo pa janm pran kanè, m pa bezwen di w, ya gen mwayen jodi a pou yo voye pitit yo lekòl. Nou gen 2 gwoup moun, swadizan di k leta, y ap chire pit antre yo menm, y ap goumen. M ta renmen konnen jodi a, nan tout batay sa a, kisa pèp la menm l ap benefisye ladan l? Kisa pèp la ap benefisye? Moun Gran Sid ta renmen antre lakay yo. Fen dane rive, yo ta renmen vin vann ti biznis yo, yo pa kapab. Yo pa ka vin lakay yo. Moun Kwadèboukè poko ka antre lakay yo. Moun Kafoufèy poko ka antre lakay yo. Moun Solino poko ka antre lakay yo. Moun Dèlma, moun Bèlè poko ka antre lakay yo. Èske jodi a la, nou gon peyi pou n ap kraze brize ladan l toujou? Èske jodi a nou gon peyi n ap goumen antre nou menm? Jodi a gade imilyasyon n ap pran an Repiblik Dominikèn. Gade jan y ap imilye frè ak sè nou yo. Èske 17 oktòb pa ta on jou de refleksyon, on jou pou nou tout pran konsyans de tèt nou? Se menm jan m ka di tou, mesye ak zam yo, 2017 la se on jou de refleksyon pou nou konnen ke nou pa gen yon lòt peyi ke Ayiti. An nou tout met tèt nou ansanm, an nou rekonsilye ant nou menm pou nou wè èske demen nou ka sove Ayiti. Paske Ayiti se pou nou li ye, nou pa gen peyi de rechanj. Nou pa gen moun k ap vin rekonsilye nou. Nou pa gen moun k ap vin ini nou. Se nou menm, pwòp nou menm Ayisyen ki pou ini nou. Se sa k fè mwen menm, antanke yon pitit sòyèt ki leve anndan geto a, Paske pou mizè m wè moun anndan geto yo ap pase. Lamizè, soufrans, tout pou yo. Yo pa ka voye pitit yo lekòl. Epi, nou gon ekip moun ki swadizan leta ki reskonsab, yo pito ap chire pit antre yo menm. Paske pou yo kanpe avèk pèp la, pou yo pran desten pèp la an men. Jodi a, menm an Afrik ap depòte, di ap depòte moun pou nou. Kisa nou fè n ap peye? Ou konn sa k fè sa rive jodi a? Se paske nou pa gen leta. Leta demisyone. Paske nou gen yon ekip politisyen tradisyonèl. Politisyen sa yo, se anrichi y ap anrichi tèt yo sèlman. Chak lè yo febli, yo vin anrichi tèt yo sou do pèp ayisyen. Jodi a, 17 oktòb la, se yon jou de refleksyon li ye. Yon jou pou nou menm pèp la, pou nou pran konsyans de tèt nou. Pou Leta an jeneral pran konsyans ke men nan eta peyi a ye, nou pa ret anyen ankò. N ap kraze brize depi an 86 jiska no jou. Nou pa janm ka gen yon Ayiti ke nou te genyen avan an. Se sa k fè, m ap mande pèp la, M ap mande mesye ki gen zam yo, bay pèp la yon ti chans. Pèp la sòti nan sen nou, li sòti nan venn nou, paske nou tout se pitit geto. Nou tout se pitit sòyèt nou ye, menm jan avè m ki leve anndan geto. Paske m te leve, mwen te jwenn manman m chak jou m ap di l, manman m te konn bale lari pou l te fè, pou l te leve 4 pitit. Se mwen ki premye a, premye pitit manman m. M sòti anndan geto. M ap mande jodi a, an nou pran konsyans, mesye, an nou mete men nou avèk pèp la pou nou chèche yon solisyon pou peyi a. Paske se san k ap koule pou granmesi. Nou tout se pitit pèp la nou ye. Nou tout se pitit pèp la. Paske nou pa gen moun k ap pran desten nou an men pou nou. Se nou k pou pran l. Paske nou pa gen dirijan. Dirijan nou gen la yo, se yon sèl bagay y ap fè, se chire pit. N ap mande dirijan yo, an nou mete tèt nou ansanm pou nou di yon mo pou Ayiti. An nou mete tèt nou ansanm pou nou retire Frè nou ak sè nou k ap pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn. San nou ap koule, nou tout se Ayisyen. Jodi a, chire pit la p ap mennen nou pyès kote. Moun ki ap sibi se pèp la. Paske pèp la pa gen kote pou l dòmi, li nan lari. Moun Kafou Fèy nan lari. Moun tout kote, Fontamara, tout nan lari, yo pa gen kote pou y ale. Kwadèboukè, moun Solino, moun Bèlè, san yo ap koule. Jodi a, mezanmi, an nou pran konsyans de peyi a. Tout politisyen yo, an nou mete tèt nou ansanm pou nou di Ayiti pa kapab ankò, Ayiti bouke. Mèsi. Bon, laprès, m salye nou, m salye tout moun, tout moun konn non sa a, se Harris Ronald, kòdonatè jeneral òganizasyon Gran Lakou. Jodi a, m felisite DG a, kòm yon fanm vanyan k ap goumen pou yon chanjman peyi Dayiti. Men malerezman, moun ki ta renmen chanjman yo, e pa janm yo ki alaplas kil fo. Se toujou dosye yo dèyè ba yo. E m felisite madanm sa a pou kouraj li, pou fòs li, pou tout non yo dèyè ba li, li toujou kenbe Ayiti. Bon, Guy Philippe se yon sitwayen peyi a li ye, e nòmal li te gen dwa lanse yon manifestasyon. Men nou menm nou pa nan yon manifestasyon ankò nan peyi a, kraze, brize, boule, koupe tèt la ankò, paske li p ap mennen nou okenn kote. Jodi a se mwen menm ou menm pitit sòrèt la ki pa ka viv. E mwen menm m pa ka kont sa Guy Philippe ap fè la isi. Guy Philippe se yon sitwayen peyi a li ye, e se yon sitwayen pezib li ye tou. E mwen menm mwen vrèman tolere misye. Pou kran l, pou kouraj li, men m vle misye fè bagay yo tou nan liy ke yo dwe fèt. Paske jodi a, m p ap kouri dèyè yon mafya pou m vin mete yon lòt mafya pou peyi a nan sa l ye la a. Jodi a la, nan sa n rive la kounye a la a, ke si pou gen yon tab de wonn pou fèt, se la mafya di apre yo, se yo, se yo, yo pa la. Paske jodi a nou wè pèp dominiken ap voye ayisyen vini, nou wè nèg yo menm se pou pouvwa y ap goumen. Se mande y ap mande e m felisite madam nan ki te reprezante nan Loni an, ki se madam Dominique Dupuy, e pou fòs li, pou kouraj li, e se yon fanm vanyan li ye, m vle fanm yo konprann valè l. Pase mwen m pa konn dam nan, men tout moun ki fè sa ki bon pou Ayiti m renmen w. Pase jodi a lè yon moun kanpe nan Loni, li fè entènasyonal la mete ajenou devan l, se yon gwo bagay li ye. Pase jodi a m felisite fanm nan. E m bay respè sa tou pou mesye dam yo pa konprann fanm sa k fè travay sa yo l fè anndan CP a, anndan mini e gouvènman an. Mete tèt nou ansanm. Met tèt nou ansanm. Jodi a la. Prese prese pou nou di pèp ayisyen yon mo. Paske pèp sid la, sid la ap soufri. Pèp Senmak la ap soufri. Latibonit ap soufri. Tout lòt peyi yo ap soufri. Si nèg yo pa ka mete tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay, nou menm pèp la n ap pran peyi a an men. N ap di tout moun, vandredi k ap 18 oktòb, n ap tann tout moun nan baz Gran Lakou pou n al pale de peyi. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa klas politik ou, kèlkeswa òganizasyon w genyen an, n ap ret tann nou nan Gran Lakou a 9 è, n ap ret tann tout moun pou n al pale de peyi, pou n al debat kisa pou nou fè pou peyi a, paske se nou k pou pran desten nou.